Bonswa ganyan pasyone m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? E jodi a nou santi n vrèman ere e plèzi di fè ke nou rankontre pou yon lòt videyo ki gen anpil enpòtans kote nou pral pale de grenn mo sa a ki se limenna. Anpil fwa, nou defini mo sa a diferant fason. Pafwa nou di se moun ki mete pantalon san fouk, moun ki met gwo chela anba bwa yo, se moun ki al nan salon pi souvan pou penyen, pou fè makiyaj, anpil lòt bagay, e tant d'autres definisyon ke nou bay mo sa a ki se limenna. Men jodi an, zanmi w lan, Ganyan Pasyone, vini pou bay ou yon eklèsisman sou mo sa a. M envite w deja abòne avèk chanèl lan, like paj lan e pa janm bliye pataje videyo sa yo ba fanmi ak zanmi pou yo kapab an konesans de gran sijè nou trete yo. Limenna. Limenna, ki orijin li e ki sinifikasyon l? Limenna sòti nan yon mo etranje ki se limen. Anpil nan mo etranje yo, pou ajoute e negasyon yo, oudimwens pou mete yo a la fòm negativ, ou ajoute yon a. A a kapab tonbe avan, konsa tou l kapab tonbe aprè, selon grenn mo a. Men nan ka pa limen, limenna, A a sòti tonbe aprè, i te limenn oparavan, ebyen annapre i vin limena. Ki sinifikasyon limenn nan? Limenn se yon manbràn fen ki twouve l a 10 santimèt de antre vajen an. A lèd de limenn sa a, ou rekonèt ke demwazèl sa a se yon demwazèl vyèj li ye. Sètadi ke i ankò genyen sa k rele virjinite. Ebyen, lòske yon defloratè, yon defloratè se moun ki anlve limenn nan, lòske defloratè a pase, li anlve limenn nan, ebyen, moun sa a pa genyen sa k rele limenn ankò. Li pa gen sa k rele virjinite ankò. Ebyen, limenn sa a ke l pa posede a, li twouve l a la fòm negativ kounye a la. Avan, li te a la fòm afimativ, ou te pale de limenn. Ebyen, annapre, a la fòm negativ, ou di limena. A a tonbe aprè. Ebyen, limena siyifi l'absence de la virginité, oudimwens l'absence de l'hymen. An bon kreyòl, yon limenna se yon moun ki pèdi virjinite l. Se yon moun ki pèdi limenn ni. Yon moun ki pa gen limenn, ki pa gen virjinite, ou menm se yon limenna. An bon kreyòl, nan bon sans lan, yon limena se moun ki pa tifi. Se sa limenna a vle di. Se sa limenna a sinifi. Limena, moun ki pèdi virjinite l, moun ki pa tifi, ou menm se yon limena. M swete ke videyo a pa deranje w, m swete ke ou gen yon konesans anplis de tèm sa a, de grenn mo sa a ke nou repete, ke nou tande trè souvan, limena. Pa etone si m ta di w bonjou limena.